Bonjou, bonswa medam, mesye. Byenveni sou chanèl Vizyon an pou nou fè yon ti pale, yon ti rale sou ansyen prezidan Ayiti an ke yo rele, ke yo te rele Jovenel Moïse. Jovenel Moïse se te prezidan Dayiti e yo te touye li, yo te asasine li, men pou ki rezon yo te asasine l? Gen anpil pale anpil k ap fèt ki di pou ki rezon ke yo te asasine li. Jodi an nou vini pou nou fè yon ti rale, pou nou pale de pou ki rezon, pou nou bay, men petèt youn nan rezon yo. Jovenel, sa ke l te moutre moun ke l te ye an, men se pa sa l te janm ye. M ap repete ankò, sa ke li te moutre moun ke l te ye, se pa sa ke l te ye. Sa vle di ke li di l ap fè yon bagay e li fè yon lòt bagay. Jovenel te genyen yon sansibilite pou moun ki po wouj. M pa konnen si se yon ti bagay ke l te gen lan kò li, san yo rele maybe san nèg nwè an, oubyen san esklavajis lan, men misye te gen yon sansibilite pou po wouj. Moun gen dwa panse ke li t ap retire bagay nan men po wouj pou l te bay moun nwa. Se pa vre. Li te gen gwoup po wouj li ke li t ap fè rich, ke l te fè anpil byen. Li te ba yo anpil byen, anpil kòb. Men te gen yon ti kras po wouj ke l t ap maltrete. Se te sistèm sa l te anplwaye pou l te moutre w ke l ap pran nan men po wouj yo pou l bay po nwa. Men se pa vre. Li pran yon ti po wouj l ap kraze, yon ti kras, yon ti gwoup po wouj l ap kraze, lè vin gen yon gwo pil gwo po wouj, l ap bay anpil kòb, anpil tè, anpil bagay. E Jovenel te pran anpil kòb tou. E Jovenel pa t yon sen. Li pa t yon sen, li pa t yon sen, li pa t yon sen. Bagay ke Jovenel fè, li te gen dwa fè plis pou pèp lan. Men li pa fè li. Li te gen yon gwoup moun ke l t ap pwoteje, yon gwoup moun ke l t ap bay. Sa vle di ke Jovenel te gen yon jwèt ke li t ap jwe avèk pèp lan. Jovenel te konnen ke l t ap mouri. Pou demach jan ke l t ap jwe an, li konnen ke l t ap mouri. Li rele kèk zanmi li, li fè konnen ke l ap mouri. Li konnen ke y ap touye l. Se youn nan rezon ki fè ke li genyen anpil tan ke li pa t desann nan palè nasyonal. Li gen anpil tan ke l pa t desann nan palè nasyonal. E nan lakay li, nan vi familyal li, Jovenel te gen anpil pwoblèm. Fè dè rechèch, n ap wè ke Joseph te gen anpil, anben Jovenel te gen anpil pwoblèm avèk moun lakay li, spesyalman avèk madanm ni, ansyèn premye dam nan, ke yo rele Martine Moïse. Jovenel pa t vle l kandida a la prezidans e te gon yon chirepit antre yo menm. Moun ke yo di ki enplike lan touye Jovenel, se Joseph Philippe Badio, se bon zanmi, bon akolit Martine Moïse, ki te konn pran Martine Moïse mennen l al ka ougan. Se bon zanmi l, ke tout moun konnen. E lè ke Martine retounen lan kay li an, apre asasina prezidan an, apre ke lè yo te di ke yo pral mennen l lopital, pwi ke Joseph Philippe Badio te retounen lòt bò an, te vin chache sa l te gen pou l te vin chache ansanm avèk kòb. Se te yon pil bann bagay. An nou, si nou pèdi yon ti tan tou piti pou nou seye, pou nou eseye analize lanmò Jovenel Moïse. Si yon gwoup moun antre nan kay la, yon gwoup asasen, yon gwoup mèsenè, djòb yo se touye moun. E lè yo tire w, oubyen lè yo pike w, oubyen lè yo rache w, si w pa mouri, yo konnen w pa mouri. Si w mouri, yo konnen w mouri. Se sa k fè ke nan gwoup lan, toujou gen yon grenn nèg ki genyen yon djòb. Djòb li genyen an, se pou li ba ou kou de gras lan. Djòb sa a, se pou l bay kou de gras, pou l make sure ke djòb yo vin fè an, li akonpli. Pou di m ke gwoup moun sa a antre nan kay lan, menm yon chyen ke Jovenel gen lakay li ki avèg, li pa mouri, li pa pran bal. Se Jovenel sèlman ki mouri. Martine Moïse pretan ke li te pran 8, 9, 10, 11, 12 bal, yon sèl grenn bal a zam nèg yo te genyen an te twòp pou l te ravaje kò Martine Moïse. Alevwa l pran 8, 9, 10 bal, li pa gen anyen, se youn nan ponyèt ke l te malad deja, ke yo pretann di ke se bal sa ki fè l sa. Se pa vre. Se pa vre. Lè ke, daprè 2 entèvyou ke Martine fè, premye an li di ke lè l te pran bal yo, l tonbe sou do, li pran pòz ke l mouri e l te manke toufe nan pwòp san li. Nèg yo vini, yo kale zye li avèk yon flach pou yo wè si l mouri, li pran pòz li mouri, se sa k fè li, e sa k fè l sove. Sonje m te di nou, gwoup mèsenè sa yo, yo konnen si w viv, yo konnen si w mouri. E gon nèg nan fen an, wòl li se pou li antre. Lè tout gwoup nèg yo soti, wòl li se pou li antre, pou l bay kou de gras a chak moun ki mouri deja yo. Alevwa ke w poko mouri pou yo pa ba w kou de gras. Alevwa pou nèg la pran yon limyè pou l flache nan zye w pou l wè ke w pa mouri. Sa se istwa pou ki fè moun dòmi. Dezyèm entèvyou an, li petèt li wè sa yo di an se pa vre. Kounye an, Martine di li te kouche sou do lè l pran bal lan. Li vin kouche sou vant. Premye entèvyou an, li te kouche sou do. Dezyèm entèvyou an, li kouche sou vant. So l pa wè moun. Se pou l ka pa idantifye moun. Li pa wè moun. Sa sèlman l wè, li wè bòt moun yo. Se yon dezyèm vèsyon ki konplètman opoze a premye vèsyon ke l te bay la. Poukisa tout vèsyon sa yo? E si se sèl temwen ki vrèman yon temwen, yon temwen ke ki wè sa k ap pase a, poukisa ke moun sa a pa ale lan jistis ayisyèn pou l bay deklarasyon pou l di li te wè so and so ap touye mari l? Pou ki rezon? Tande byen wi. Li te wè, li te la, li te lan kay lan, li wè lè moun yo antre. Li konn ki moun ke yo ye. Pa gen plent, pa gen anyen, pa gen pouswiv ki fèt. Ann eseye reyèl. Piga nou eseye wè bagay la avèk emosyon ki vin sansibilize nou, nou wè ke entèl se yon sen, entèl se se. No! Si ou te anndan chanm nan avèk mari w, ou konn ki moun ki touye mari w. E pèp ayisyen an, li dizèv lan bouch ou, ou dwe ba nou eksplikasyon. Pèp ayisyen an dwe gen yon eksplikasyon de ou menm pou ki di kiyès ki touye prezidan l lan. Se yon bagay ki senp. Se mari w, se papa pitit ou, se prezidan yon peyi ki asasine, ke yo devore, ke l te bon, ke l pa t bon. Yo devore l a kout zam. Ou te lan chanm nan, anyen pa rive w. Wòl ou, ou fèt pou bay deklarasyon pou di men ki moun ki touye mari w, men ki moun ki asasine mari w. Ou fèt pou di l. Ou dwe pèp lan sa. Se pou yon favè ke w ap fè pèp lan. Ou dwe l eksplikasyon sa a. E pa di ke ou te kouche sou vant ou pran pòz mouri, se bòt moun ke w wè. Se pa vre! Se manti ke w ap bay. Bay verite. Bay verite, bay verite e l ap pi bon. Menm pou jistis Jovenel n ap pale a, olye ke n chita se pwosès kandida nou n ap fè. Se kanpay a la prezidans nou n ap fè. Olye sa, ann fè, ann mande jistis lan avèk yon severite, avèk franchiz, avèk pou moutre moun yo ke sa w ap mande an, li valab. Se pa tann yon ti okazyon lè tout moun ap pale, kounye a w soti yon tweet pou di yo touye bon Jovenel, Jovenel pa janm mouri l nan kè mwen. No! Se pa sa nou bezwen de ou menm. Kòm ou konnen pèp ayisyen se yon pèp ki grangou, se yon pèp 2 goud fè l mache, n ap vide 2 goud sou yo, paske li grangou e nou gen kòb. Nou genyen anpil kòb, nou gen kòb peyi an nan men nou. Sa tout ansyen prezidan yo t ap fè, ansyen pil patripòch yo t ap fè, Jovenel a tout fanmi l, se te patripòch ke yo te ye. Gade bagay ONA k soti pou wè konbyen kòb pitit Jovenel lan genyen li dwe lan lona. Konbyen jet ski li genyen o Kap Ayisyen. Al gade pou wè, mande, fè enfòmasyon, pa koute sa m di nou an. Fè enfòmasyon pou nou wè konbyen jet ski e konbyen kòb pitit li an prete lan lona. E lè m di konbyen kòb, n ap pale dè santèn, dè santèn de milyon de goud. E pou yon tan, m kwè se 80 tan. Sa vle di ke se yon kòb ki p ap janm fin peye. Se te yon fason ke n ap fè kòb. Poukisa ke nou pa dwe bay pèp lan yon eksplikasyon valab? Bay pèp lan yon eksplikasyon valab kijan prezidan an fè mouri. Jodi an 7 jiyè 2022. Yo asasine l 7 jiyè 2021. Lannwit 6 jiyè pou 7 jiyè. Sa fè 1 an. Tout moun prè pou yo parèt avèk yon tweet. Tout moun prè pou yo lan TikTok. Tout moun prè pou yo lan Facebook. Tout moun prè pou yo lan YouTube. Tout moun! Y ap mande jistis pou Jovenel. Se pa vre. Se yon fason ke y ap fè mimi dodo. Tout moun, se sansibilize y ap sansibilize yon pati de pèp lan pou lè ke yo mennen, yo deklare tèt yo yon kandida a la prezidans, dans ce cas pou yo gen anpil vòt. Sa m di an se yon reyalite. Se yon reyalite, se yon reyalite. Nou dwe bay pèp lan yon eksplikasyon. Se pa pèp n ap bay 2 goud lan. Se pa pèp n ap bay mayi moulen pou l manje an. Se pa pèp n ap bay kleren pou l bwè an. Se pa pèp n ap bay bouyon pou l bwè an. M ap pale w moun ki konn panse, moun ki ka panse. E moun k ap eseye gide, k ap eseye dirije pèp sa n ap fè an, k ap fè pèp lan konnen ke se achte n ap achte li. Moun sa yo, nou dwe bay peyi an yon eksplikasyon. di peyi an kisa ki te rive vrèman 7 jiyè. Di peyi an sa, nou dwe peyi an sa, sitou se premyè dam. Gen anpil moun ki enplike ladan l. Men jiskaprezan, se ou menm ki te lan chanm nan avèk mari w. Se ou menm ki te lan chanm nan avèk prezidan pèp lan. Se ou menm ki te lan chanm nan avèk papa pitit ou. Se ou k konn kiyès ki touye l. Ou konn kiyès ki touye l. Jodi an, fè 1 an depi misye mouri. Pa mouri sèlman non, depi ke yo asasinen misye lakay li sou kabann ni, bò kote w. E anyen pa rive w. Pa di m ke w pran yon grenn bal, ou pran 8 bal, ou pran 10 bal. Gwo bal sa yo t ap defafine w nèt. Jan Jovenel depafini a bal, se konsa w t ap depafini. Se konsa tout moun lan kay ou t ap mouri. Tande byen wi. Misyon an, bi an te fèt pou Jovenel sèlman mouri. Paske se rat kay k ap manje chat, se chat kay k ap manje rat kay. Konplo an pa fèt deyò. Deyò ladan l tou. Men gon moun ki bay kle an, ki pèmèt ke mèsenè yo antre anndan an. Gen yon dil ki fèt, ki fè ke se Jovenel ki mouri. Sèlman, menm chen an pa pran yon bal. Menm chen an, si l te pran sant moun, li t ap jape, yo t ap tire l, menm chen an te lan bagay la pou l pa mouri. Se pa chen an ki fè konplo non. Non, se pa sa m vle di. Mwen di ke moun ki fè konplo an, li pa vle pyès moun mouri, ke se misye sèlman. Paske misye te vin yon eleman jenan. Èske se ti gwoup po wouj ke l t ap maltrete an ki touye l? Se yon gwo kesyon. Èske se moun ke l te gen yon dil avè yo, ke yo te ba l yon plas kenbe, li vle fè yon lòt bagay avè li, sa se yon lòt kesyon. Èske se yon moun anndan lakay li ki bay kle an, ki fè mèsenè antre, sa se yon lòt kesyon. Se anpil kesyon ki gen pou poze. Men gen anpil men dèyè lanmò Jovenel Moïse. Gen anpil men, e pami tout men yo, gen men anndan lakay li tou. Fòk nou pa inyore sa. Jiskaprezan, apre 1 an, pa janm kapab gen yon bon vèsyon ki soti de lanmò yon prezidan. Prezidan yon peyi. E yon peyi ki endepandan. Gen yon men dèyè l. Paske tout moun ap kouri, se blan, se blan, se blan. Se pa di m di blan, men blan pa ta ka dèyè l. Se pa sa mwen menm mwen di. Men se pa blan k antre lakay Jovenel ki vin touye Jovenel. Ann eseye lojik. Kèlke pwen, gad ki kote Jovenel rete. Se pa kote yon prezidan rete. Gade ki moun k ap fè sekirite Jovenel. Ce sont des moun ki te sekirite yon lòt gwoup. Yon prezidan ou vin avèk gwoup sekirite w, ou vin avèk gwoup bay ou, e ou rete nan yon kay pou yo konnen se yon prezidan k rete. Olye n ap kritike, se entèl ki voye touye l, se entèl, se entèl, se pa di m di se pa entèl, se pa di m di se pa yon gwoup ki kapab dèyè l. Men pa bliye, anndan kay li an, moun ki te lan chanm avè l lan, poukisa n ap panse de yon lòt moun ki t ap kouche, ki te dòmi lakay li? M pa di ke l pa t nan panse an non, li pa t yon tèt pansant non, se pa sa ke m di. Nou chache inyore aktè prensipal lan, moun ki te lan chanm lan ansanm avè l lan, ki dwe nou eksplikasyon, ki dwe nou sa, ki dwe peyi an sa. Mwen ta swete ke si li tande mesaj sa a, l ale devan lajistis ayisyèn pou l ouvè kè li, di tout sa ki pase, pou tout moun konnen vrèman vre sa ki pase Jovenel. 1 an, pa gen moun ki konnen ki sa k pase Jovenel vre. Yo wè kò an, yo wè kadav lan, yo wè jan ke yo maltirize misye, yo malpine misye avèk bal. Yo wè li. Men yo pa konnen vrèman vre. Pa gen yon non reyèl dèyè asasina. Tout moun k ap di se entèl, se entèl, se panse y ap panse. Se yon ide y ap fè pase. Petèt yo fache a misye. Y ap di se Vòb, se Boulos, se sesi, se panse y ap panse. Paske yo pa konnen. Se yon fè konkrè ke se entèl ki touye l. Yo pa konnen. Men, gen yon grenn moun ki konnen ki moun ki touye mari l, ki moun ki touye papa pitit li, ki moun ki touye prezidan peyi an, yon peyi endepandan. Grenn moun sa a se moun ki te lan chanm avè l lan. M pa ka lakay mwen pou m di se mwen menm. Men si m te lan chanm avèk prezidan an, m t ap konnen kiyès ki touye l. Paske m te la. M pa di ke moun nan te lan ki moun? Madanm ni. M pa di ke madanm ni nan touye l lan non. Men madanm nan konnen ki moun ki touye l. E madanm nan, li dwe peyi an yon eksplikasyon. 1 an, jou pou jou, pa gon vrè eksplikasyon ki bay. Nou pa wè gon bagay ki dwòl ladan l? 1 an, jou pou jou. 7 fevriye 2021, 7 fevriye, I mean, 7 jiyè 2021, 7 jiyè 2022. Pa gon vrè eksplikasyon ki bay. Tout moun se tweet y ap voye. Wi, se mari w, Jovenel toujou kapab egziste lan kè w. Se papa pitit ou. Mwen menm ban m sa k pou mwen an. Ban m eksplikasyon pa m nan. Etan ansyen premyè dam, ban m eksplikasyon an. Fè wòl premyè dam ou. Ban m eksplikasyon an, sa ki pase Jovenel. Ou pral jwenn dè milye de moun ki pral di ke l pa konnen. Kijan l fè pa konnen si l te lan chanm lan avèk mari l? Kijan l fè pa konnen li di ke l te pran pòz ke l mouri, yo vini yo klere je l. Apre dezyèm vèsyon, li pran pòz ke l mouri, se sou vant ke l te kouche, li wè se bòt moun li wè. Gon bagay ki pa mache kòrèk. Peyi an bezwen yon eksplikasyon. E n ap tann eksplikasyon an. Mèsi byen.